Nou pa boule squat, nou pa boule squat. Li di w, squat yo mouri a, m regrèt. Men sa m regrèt la, paske squat yo pa sipoze mouri. Ou wè sa m di w la? Paske bagay yo sa yo, bagay yo e dyalòg yo ye menn pou tout pwoblèm rezoud. E dyalòg bagay yo ye. W ap wè squat yo mouri kòmsi nan echanj de tir. Pa gen squat kòmsi, pa gen polis nou pran a men ke n touye. Sa vle di e echanj kout bal, pandan y ap tire kout bal sou nou, n tire kout bal sou yo. Ok. Wè, yo nèk desann cha, ou wè n met dife nan cha epi yo desann, y ap fè kout bal, n ap fè kout bal, yo mouri nan echanj de tir. Wi, y ap fè kout bal ansanm avè nou, bal frape sou nou, bal pa yo pa rantre sou nou. Se sa k fè kòmsi nou pa gen mò menm. Nou pa gen menm yon moun ki mouri. Wè, w ap wè la, m gentan achte sèkèy yo la. M p ap boule squat yo. Sa k fè m pa remèt fanmi yo, konnen bagay mistik la. Tout moun konnen, Ayisyen, yo gentan konnen kilti a deja. Yon moun ki dwa pa kwè nan bagay mistik, kanmenm, fò w kwè ladan, hein, depi w se yon vrè Ayisyen.